Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 10. Kretyen ap pase nan koridò malè. Lè kretyen wè jan wout la difisil, li mete nepe l nan fouwo. Li mete jenou l atè epi l di konsa, Bondye Papa ki nan syèl la, mwen mande ou padon. Delivre nanm mwen non. Men tout tan l ap priye, lènmi l yo ap pwoche pi pre l. Lè l santi yo tou pre l, li ranmase kouraj epi li rele, Mwen vle avanse ak fòs Bondye k ap konbat pou mwen. Menm lè a, tout move lespri yo ale fè wout yo epi yo pa tounen ankò. Lè demen maten rive, kretyen voye je l gade dèyè. Li sezi wè tout move kote l te pase nan fènwa a. Li wè tout move bagay li te rankontre yo byen lwen dèyè do l. Men l pa t pè, piske solèy la te klere. Lè sa a, kretyen kontinye wout li san fè bri. Rive sou do yon ti mòn, li wè Fidèl ap mache byen lwen devan l. Li rele l pou l di l tann li. Men Fidèl reponn li, Mwen pa kapab rete tann ou, paske m gen yon nèg k ap suiv mwen. Lè Kretyen tande sa, li sezi. Li pa fè ni de ni twa, pase li kòmanse kouri pou jouk tan li rankontre Fidèl. Kou l rive bò kote Fidèl, li pran pòz gran nèg li, epi l pase sou li san l pa okipe l. Men kòm li te bliye siveye wout la, li kase pye l sou yon gwo wòch, epi l tonbe. Lè Fidèl wè sa, li kouri vin jwenn li, epi l ede l leve. Se konsa, toulède kontinye ap mache ansanm. Pandan y ap mache, y ap pale sou traka yo te rankontre sou wout la.